Bonjou, bonswa, medam e mesye, se avèk yon plezi nou antre lakay ou jodi an pou ke nou kapab pote yon nouvèl emisyon pou ou. E pa bliye ke si w apèn rejwenn nou sou paj paw la Info Guerlens, e pataje pou nou silvouplè, abòne, e konsa wap kapab rann plis moun patisipe ansanm avèk nou, wap kite yon kòmantè, paske sa ka rive, e nan konvèzasyon nou, gen de bagay ke nou kapab di ki pa fè w plezi, ou di mwens ki pa byen sone nan zòrèy ou. Bueno, e si tout fwa ki gen yon bagay konsa, ou kapab kite yon kòmantè. E nou menm, nou toujou revize kòmantè yo, e nap al gade sa w di an, e nou menm nou kapab tounen ankò sou rezo an, pou ke nou kapab vin pi byen presize sa ke nou te di an, ki pat fè w plezi an, ou di mwens si se korije pou nou korije l, e nap korije l. Byen, e nou vini jodi an pou ke nou kapab vini fè dè analiz. E kòman nou menm nou pral kontribye pou ke nou kapab rann e tranzisyon sa ki an Ayiti an, e avèk nouvo gouvènman sa, kòman yo kapab se yon reyisit e yo kapab rete kòm egzanp e pou gen yon mach a swiv. E se sa ke nou menm nou pral fè tout sa k depan de nou pou ke nou kapab elabore ansanm. Nou konnen Ayiti gen yon nouvo gouvènman. E chèf gouvènman an, ki se premye minis Garry Conille. Deja, m ap fè ti kal brèf rezime sa pou nou. Daprè konstitisyon peyi Dayiti an, ki etabli men kòman pou yon sitwayen vin chèf nan peyi a. E si w chita sou kritè sa yo, w ap wè ke e Garry Conille pa t kalifye pou ke li te vin premye minis an Ayiti. Paske pou yon moun vin chèf, vin premye minis ou di mwens yon senatè, yon depite nan peyi Dayiti, daprè konstitisyon an, ou sipoze pase 5 an andan peyi an pou ou vin okipe yon plas ki enpòtan pou peyi an. Men malerezman, e Doktè Garry Conille pase 12 an deyò peyi an, e yo fè chwa de li pou l vin pran pouvwa nan peyi an. Lèse m di nou sa, gen de bagay nan nivo ke yo ye jodi an, nou menm nou prèske pa ka fè anyen pou yo. Men, sa gentan fèt deja, e l ap difisil pou ke ta vin gen yon lòt chanjman. E lòske nou menm nou wè gen de aksyon ki gentan fèt, swadizan ke pozitifman oubyen negativman, se ke nou gen yon sèl opsyon koulye a la, kòman nou pral fè, ki mwayen ke nou pral kreye e pou ke nou rann e tranzisyon sa a li se yon reyisit e pou sosyete ayisyèn nan. E se sa ke nou menm nou ta vle e se sa ke nou menm nou vini nan aprèmidi sa a pou ke nou kapab vin ede e sosyete ayisyèn nan, kominote ayisyen an k ap viv e patou e aryè o nivo entènasyonal la. Nan moman sa a nou dwe pran dè dispozisyon pou ke nou kapab rann peyi an rale yon souf, kèlkeswa sitwayen ki andan peyi an. Mwen pa bezwen konnen ki sistèm politik ou. Nou pa bezwen konnen ki sa ke, ki kòman, ki ak ki fòm de aktivis ke ou ye andan peyi an. Men nou menm sa ke nou n ap mande jodi an, ki sa ke, kòman ou menm ou pral kontribye? Ki sa ke ou pral fè e pou ke e diskou premye minis lan fè an, pou ke li se yon reyisit e yo menm pou yo akonpli sa ke yo menm yo di ke yo pral fè a. Jodi an, sa k pase deja yo gentan pase. E premye minis lan ki te aletranje, e daprè enfòmasyon ke nou resevwa, Premye minis la pa t gen volonte, pa t vle vin pran pouvwa andan peyi ankò. Aprè 2011, e li te fin demisyone, e li pa t vle retounen ankò andan peyi an. Men gen yon sosyete ki t ap swiv li e ki te fè chwa de li. E pou nou menm, daprè rechèch ke nou fè e enfòmasyon ke n ap swiv, nou wè ke se yonn nan pi bon chwa mesye Konsèy Prezidansyèl yo te fè, lòske yo te fè chwa de Doktè Garry Conille. Paske Doktè Garry Conille kote ke l te ye, li t ap swiv e tout aksyon k ap fèt andan peyi a. L ap swiv tout sa k ap pase andan peyi a. Echèk Doktè Ariel Henry pran e kòman mesye yo kontribye pou yo kapab mete peyi a nan eta ke li ye jodi an. E sa yo bay Doktè Garry Conille yon pouse li aksepte pòs la pou l vin wè kòman ke li kapab pote yon chanjman pou peyi an, pou sosyete ayisyèn nan k ap pèdi espwa de jou an jou. E lè w ap reflechi, w ap gade, e yon Ayisyen ki rive nan yon lòt peyi, li santi ke li pa an eta pou ke li ta di li se yon sitwayen ayisyen. Alò mwen menm, mwen konprann sa. E fason ke ou wè kòman kondisyon peyi an ye, e lidè nou yo, kisa ke yo fè peyi an. An reyalite, se pa sa ke l ta dwe ye. Men lòske w ap gade kondisyon yo, si yon moun di yon bagay konsa, se pa paske li ta vle. Men se lavi ki rann ke kondisyon otorite nou yo ki fè ke Ayisyen an li menm li pa santi li gon fyète. Yon pèp ki fè listwa. Premye pèp nwa dans le monde entier ki fè listwa, ki rann anpil peyi nan mond lan lib jodi an. Lidè nou yo vin mete nou nan yon kondisyon dezespwa. Lidè nou yo vin mete nou nan yon kondisyon pou ke nou menm nou pa santi ke nou gon fyète. Jodi an, nou gen yon nouvèl premye minis. Nou santi ki gen volonte. Paske pa bliye ke gen de bagay n ap tande sa yo menm kapab ba nou espwa. Men tout sa yo ke nou tande premye minis la di an, se yon sèl fason pou ke nou kapab rand pawòl sa yo yo vin akonpli. Nou menm nou bezwen fè tout sa k depan de nou, nou menm ki nan medya. Nou bezwen kreye yon sistèm, kontribye avèk premye minis lan. Sa ke l ap fè yo, se pa sèlman pou n chita ap kritike e premye minis lan. Men nou bezwen e ini fòs nou ansanm avèk li. E pou nou rann ke e tout aksyon ke l pral pran yo, pou yo se de reyisit pou sosyete ayisyèn nan. Nou kapab reprann fyète nou ankò. Lavi kapab reprann ankò. Konfyans kapab reprann ankò. Men kisa ke nou pral fè nou menm ki deyò? Nou gen kontribisyon pa nou pou nou bay. Nou bezwen asosye nou asosye nou avèk premye minis lan. Se pa paske nou deyò peyi an pou nou di bon se swiv n ap swiv sèlman. Paske pa bliye ke pou konstwi yon sosyete, nou bezwen de jan ki gen bòn volonte. Alò, byen ke nou konnen volonte sèlman pa sifi pou fè de bagay pozitivman. Men nou bezwen de jan ki dakò e ki k ap gade kriz peyi an ye an, k ap swiv nan ki mizè peyi an ye, e pou yo kapab mete fòs yo ansanm, e pou nou retire peyi a nan sa ke l ye jodi an. E se sa k fè ke nou vini apremidi an, nou vin di w se pa sèlman chita rete kritike. E deja nou menm n ap swete premye minis lan, lòske n ap tande langaj li, nou pran tan pou n ap tande premye minis lan, nou santi ke nan premye minis lan, li gen yon volonte ekstraòdinè. Se menm langaj sa yo Jovenel Moïse t ap pale, men yo pa t kapab konprann Jovenel Moïse. Men yo te vin arive konprann li se lòske li pa t ankò egziste. Yo te konprann langaj Jovenel Moïse t ap pale a. E nou menm n ap swiv, n ap gade nan premye minis lan, li gen menm langaj sa yo. Li menm li bezwen mete l nan yon kondisyon pou l konprann antouraj li, sosyete ke l ap fonksyone a. Paske chanjman e nan eta peyi sa ye a, e fason koripsyon nan peyi Dayiti ye, pa gen moun ki ta vle ke pou gen yon chanjman ki fèt. Menm mesye sa yo nou wè ki nan konsèy la, yo menm se kòb yo vin fè tou yo menm. Men nou ta vle ke nou menm, ki o nivo entènasyonal la, kisa ke nou pral fè? Kòman nou menm nou pral kontribye pou nou rann Ayiti, nou ta retounen, vle retounen lakay nou. Paske mwen menm, lèse m di w sa, mwen m fyè dèske m te yon Ayisyen. E pa gen anyen k ap fè m chanje nasyonalite m. Pa gen anyen ki pral fè ke pou m di bon, e jodi an, m ta renmen chanje nasyonalite m, m ta renmen yon lòt nasyon. Opòtinite pa ka fè sa pou mwen. E paske yon peyi ban m yon opòtinite pou panse ke mwen m pral di bon, e m pral m ap, m renonse avèk peyi m nan. M santi m fyè dèske m se yon Ayisyen. E se sa k fè ke diran 2 zan premye minis la pral pase a, nou pral fè tout sa k depan de nou. Fason ke nou menm nou kapab kontribye, bay kontribisyon pa nou. Nou pral fè l pou nou wè ke kòman ke nou kapab mete Ayiti sou yon baz de chanjman. Kòman Ayiti kapab repran konfyans ankò. Kòman Ayiti kapab plase pami le peyi ki plis konsekan nan mond lan. Paske istwa peyi an kapab mete Ayiti nan youn nan plas pa rapò istwa peyi an fè, istwa a mete l nan plas pami tout lè peyi grand pisans nan mond lan. Men se jesyon peyi a ki pa bon. E se sa k fè ke lòske n ap gade premye minis Garry Conille, lòske n ap tande dyalòg li e konpreyansyon l, nou santi ke se yon lidè ki gen volonte pou gen yon nouvo chanjman nan peyi an. Nou santi se yon lidè ki gen, ki vle fè yon bagay. Ki vle mete peyi Dayiti sou yon wout chanjman. N ap gade la fwa dènyè kote ke Premye minis la te nan yon rankont e li te gen yon pa byen. Sa k rive a, petèt gen anpil moun ki gen dwa fè de kòmantè mal. Men sa ke nou wè ki rive a, se yon mwayen ki kreye. Petèt nou menm nou gen dwa pa konprann sa paske pa rapò avèk konpreyansyon nou, nou pa gen ase de konpreyansyon e kapasite pou nou konprann sa k rive a. Men petèt sa k rive a, sa bay premye minis la plis konpreyansyon nan ki anviwònman ke l ye. Sa ede l konprann plis ki nesesite peyi a gen jodi an, asavwa enfraktikti peyi an. Peyi a pa gen lopital. Peyi a pa gen anyen si gen yon jan. Pèp la ap soufri nan tou lè nivo. Pèp la nan yon kriz. Yo pa kapab ankò. E nou menm, lòske n ap gade sa, nou wè se paske Bondye menm te vle pou sa rive konsa. E lòske sa rive, sa kapab ouvri zye premye minis la plis. E li menm, aprè, li te vin sòti tou pou l te pran lapawòl. E li t ap fè konprann sa k pase l lan, sa ede l a konprann ki nesesite jodi an peyi Dayiti genyen. Sa ede l a konprann nan ki sitiyasyon peyi an ye. Sa ouvri zye l plis pou l konprann ki ijans peyi a genyen jodi an. E se sa k fè ke nou menm nou vini aprèmidi an pou n di w fason ke w kapab la. M pa bezwen konnen. Kèlkeswa lidè. Premye sa pale de eleksyon andan peyi a. E li menm li pral fè tout sa k depan de li pou gen yon eleksyon ki lib e kote ke pou pèp la al chwazi lidè ke yo vle pou vin ranplase yo. E se sa k fè ke nou menm n ap mande kèlkeswa lidè ki andan peyi an, ki ta bezwen vin pran pouvwa nan peyi an, kèlkeswa pòs prezidan, nou pa bezwen konnen. Ou menm ou gen yon grenn travay pou fè. Nan lè sa a, ou bezwen chita pou ap reflechi, pou ap di kisa ke ou pral fè, kòman ou menm ou pral kontribye. Se pa paske yo di w pou pa fè manifestasyon, se pa paske pou pa fè motivasyon pa w. Men ou menm, pandan se tan w ap fè sa, se pa le moman pou w ap mete de divizyon, pou w ap kreye de dezòd, pou kontinye ap mete dezòd nan tout teritwa. Ou bezwen mete w, pandan w ap òganize w, pandan w ap prepare w pou vin nan eleksyon nan peyi a. Pou w ta, si w ta renmen prezidan, pandan w ap fè de preparasyon e pou w vin, pou w mennen kanpay ou. Men ou menm kontribye tou. E pou rann tranzisyon sa a, li se yon reyisit. E pou se dènye tranzisyon. E si tout fwa ke w gen volonte vre, ou ta renmen gen yon chanjman nan peyi Dayiti. Si tout sa ke ou di ou pral fè, men sa ke ou ta renmen, men kòman ou ta renmen peyi an ye. Ou gon grenn bagay pou fè jodi an. Ki kontribisyon pa w? Kisa ke ou pral fè? Kòman ke ou menm ou pral ede gouvènman an? Ede premye minis lan? Tan ke l pral pase a pou se yon reyisit li ye pou peyi an. Se pa pou premye minis lan. L ap pou premye minis lan se aprè lèske manda premye minis la fini. Men premyeman dabò, se pou peyi Dayiti. Paske peyi a soufri twòp. Pèp ayisyen pa kapab ankò. Nou bezwen bay kontribisyon pa nou. Ou bezwen fè tout sa k depan de ou pou nou wè kòman ke tranzisyon sa kapab yon reyisit. Nou wè nan premye minis la gen volonte. Gen volonte pou l fè chanjman nan peyi an. Paske pa bliye ke chanjman Dayiti pa gen pèsòn lòt peyi, pa gen pèsòn moun ki pral vin fè l pou ou. Se nou menm. Lòt peyi kapab pote kontribisyon pa yo. Lòt peyi kapab ede nou pa mwayen resous. Lòt peyi kapab ede nou, ede nou ban nou kèk konsèy pou ke nou kapab avanse. Men chanjman an deja dwe soti nan nou menm menm. Nou menm ki pou fè tout sa k depan de nou. Pou ke nou kapab gen yon nouvèl Ayiti. M pa konnen ki kote w ye, ki kote w ap tande nou. Si tout fwa ke ou vle gen yon nouvèl Ayiti, gen yon nouvèl chanjman, ou menm ou bezwen fè tout sa k depan de ou menm, nan kèlkeswa peyi ou ye sou planèt la, pote kontribisyon pa w la. Moman sa a se pa le moman pou ke nou menm n ap kritike, men se le moman e pou nou kapab vin mete men nou nan pat la, ini nou avèk gouvènman sa ki la a. Malgre nou konnen se pa paske yo pafè, se pa paske yo menm yo bon, men nou menm, nou bezwen ini nou ansanm avèk yo, e pou ke nou kapab e vin jwenn yon nouvèl chanjman pou peyi Dayiti. Mezanmi, e video a nou pap fè l twò long. E n ap kontinye motive. Se te yon plezi. N ap wè ankò nan yon pwoksimo video. Au revoir.